Se te yon moman vakans, sa vle di aktivite l te konn fè chak jou nan klèb la. Konsa, Carlsen te gen chans pou rankontre ak Ariel chak jou. Nan demen, lè reyinyon an fini, yo rankontre. Ann swiv kòman sa te pase. Bonswa Ariel, kòman w ye? Bonswa Carlsen, mwen byen wi, e ou menm? Mwen byen wi. Apa ou kanpe pou kont ou? Wi. Mwen byen kontan wè w la, paske yè mwen t ap chache pou mwen te ka ale ansanm avèk ou, mwen pa t wè w. Jodi a n ap resi ale ansanm. Ann tou ale non, paske mwen gen kèk bagay mwen ta renmen pale avèk ou. Non, mèsi. M ap tann yon moun la, mwen p ap ka ale ak ou non. Dakò Ariel zanmi mwen. Enbyen, n ap wè demen ankò. Orevwa. Ebyen, apre Carlsen fin deplase, Ariel te kontinye pale konsa nan kè l. Ala ti gason sou boul mesye, depi kilè mwen te rankontre w epi ou bezwen akonpanye m nan? Tout gason se menm. Kounye a ou bezwen vin betize m, apre sa pou al fè wout ou, se pa mwen w ap jwenn. Ebyen, se pa sèlman Ariel non ki t ap pale nan kè l. Ann tande kisa Carlsen t ap di pandan l ta prale a. Mesye, gade kote moun chache m pran yon wont la. Bon si te gen moun la menm, mwen t ap pi wont toujou wi. Mwen renmen wè l, men bagay sa di pou mwen. Mwen pa renmen moun fè m wont. Mezanmi nou pa mande m koze. Se konsa Carlsen vin pè Ariel. Li pa janm apwoche l ankò. Men li toujou ap veye pou l wè si Ariel p ap di l menm yon ti bonjou. Malerezman sa pa t janm fèt. Carlsen reziye l, l ap soufri an silans. Yo fè 2 zan konsa, yo pa janm abòde youn lòt. Men ofon, youn ta sanble renmen lòt. Aprè 10 zan, yo pral rankontre ankò nan menm espas la, pou menm mouvman an. Ebyen, si toutfwa w ta renmen konn kòman sa pase, rete branche.